mwen se Gladimir Jean, m se yon Ayisyen. Site Solèy se premye lekòl lavi ke mwen pase. Mwen se yon moun ki renmen aktivite touris lokal anpil. Mwen se kofondatè Le Paradis Haïtien, ke m toujou konsidere kòm bebe mwen, k ap evolye nan domèn touris, listwa, patrimwàn. M se kowòdonatè adjwen Leaders de Demain, m se kofondatè mouvman sosyal Gwoup Konbit, m responsab kominikasyon asosyasyon Konbit 100%. Nou òganize Kolèks lan depi an 2020 jiska 2025, gen plis pase yon 1000 pwochèt san ki kolekte. Kòm jèn ki grandi Site Solèy, ki leve Site Solèy, m te gentan gen yon premye naratif ke mwen, ki se naratif ki sou Site Solèy la. Sa vle di kòman yon jèn ki sòti Site Solèy nan yon katye defavorize, elatriye, kijan, nou konn kijan moun jeneralman wè Site Solèy. Men mwen menm kòm yon jèn ki grandi laba, m konnen ke sa yo konn ap di yo, se pa de bagay ki defini Site Solèy nan tout globalite l. Wi, se yon zòn ki trè difisil, gen tout moun ap fè fas avèk defi sosyal yo, ekonomik yo, elatriye. Men, gen moun tou, se de moun k ap fè travay ekstwòdinè. Donk, m vin konsidere tèt mwen kòm yon anbasadè. Le Paradis Haïtien, se te, lè l te fenk kreye, se te jis yon platfòm, yon platfòm nou pataje bèl foto, alò, imaj sou peyi a. Sitou pa rapò avèk, nou konnen jan mond lan wè Ayiti, ki move pèsepsyon ke yo genyen de peyi a. Gen moun ki ap poze nou kesyon, di, a, ok, se trè bèl kote, e nou vrèman apresye sa. Men moun yo di, ok, m ta renmen al fè pwòp eksperyans mwen. Sa vle di, foto sa yo ke yo konn ap gade a, yo ta renmen kounye a la, se yo menm ki nan foto a tou. Donk sa se youn nan bagay ki pral vin fè ke Le Paradis Haïtien pral fè yon kout gidon, kote ke nou p ap sèlman montre moun yo bèl foto, bèl videyo. Nou vin ap òganize nou, donk pou nou òganize de toune, vwayaj, ekskirsyon touristik atravè peyi a. Donk mwen, m rete kwè ke sa ap pèmèt ke moun yo kapab gen yon lòt naratif sou peyi a. E ke moun yo kapab konprann oubyen gen yon, konstwi yon lòt pèsepsyon sou peyi a. Lè nou òganize toune atravè peyi a, gen de kote ke nou te konn al dekouvri. Men pa rapò avèk ensekirite, vin fè ke gen de kote ke nou te konn ale, nou vin pa ka ale ankò. Men nou tèlman pasyone tou nan sans sa e nou pa vle lage, nou pa vle lage nan yon kontèks difisil konsa, nou oblije gad kijan n ka adapte nou. Se sa ki ta pral pouse nou a òganize, pran de lòt inisyativ, de lòt pwojè, tankou emisyon ke nou vin genyen, ki rele Dekouvri Konnen Vann Ayiti, e kote ke nou envite yon ansanm de aktè e pwofesyonèl nan nenpòt domèn ke yo ye. Donk yo vin pale de ki responsabilite ke yo menm yo pran, oubyen ke yo ap pran, donk pou yo kapab fè travay sa a nan nivo pa yo, patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Anpil fwa, lè moun ap pale de chanje imaj peyi a, yo vle bay lage responsabilite a sou do yon moun oubyen yon ti gwoup moun, oubyen yon enstitisyon. A, ou di, ok, sa se travay ministè touris, sa se travay ministè lakilti. E wi, yo gen responsabilite pa yo, men nou rete kwè ke tout sitwayen ayisyen e tout enstitisyon tou, yo gen responsabilite pa yo nan patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen nan kèlkeswa domèn ke n ap evolye. Se pa sèlman pataje bèl imaj sou peyi a, men tou nou bezwen de success story. Nou bezwen de istwa ki vrèman enspiran, ki ap pèmèt ke yon moun ki al sou entènèt la, ki klike sou Ayiti, moun nan ka dekouvri, a, gen tèl inisyativ pozitif konsa k ap fèt nan tèl kominote nan peyi a, gen tèl òganizasyon ki ap fè de travay ekstwòdinè nan peyi a, gen tèl antreprenè ki ap fè de travay. Pou nou menm, m panse se tout ti istwa sa yo, pozitif sa yo, lè ou konbine yo ansanm, ki ap pèmèt ke nou kapab gen yon naratif ayisyen ki pi byen konstwi, ki ranfòse, e nan sans sa. Ayisyen se yon enèji, Ayisyen se yon vizyon. Lè m di vizyon, m ap pale de vizyon pa rapò avèk istwa nou. Donk, byen si bagay sa yo afekte lè n ap gade istwa, n ap konpare istwa nou avèk jounen jodi a la, se de bagay nou wont, wè sa m di w lan? Sa vle di nou wont, paske nou ta dwe, nou menm nou kontinye ekri listwa sa a. Nou ta dwe enspire de istwa sa a pou nou poze aksyon jounen jodi a nan sans sa a. Pou mwen menm, sa se youn nan pi gwo sous istwa, istwa peyi mwen. E sa n ye, sa n reprezante, e kilti nou, idantite nou kòm pèp, pou mwen, sa yo se de sous yo ye. E m pwize ladan yo nan moman trè difisil la. Sa se youn nan siksè pou mwen, se ke m konsidere tèt mwen kòm yon moun k ap pwodui lavi. Nivo de kote w sòti e kantite de nivo de resous ou pa dwe sèvi kòm obstak. Ay, si m ap konsidere tèt mwen nan sans sa, de kote m sòti a, ok, m ta di, a, ok, m sòti nan yon zòn ki trè ki difisil anpil, epi m chita sou sa pou m pa fè anyen. Non, okontrè, sa yo se de bagay ki motive m. Sa, m a gon bagay, gon pwoblèm la, m dwe chanje sa. Sa vle di gon pwoblèm la, m dwe kontribye pou mwen chanje sa. Gen bagay ou pa ka chanje, men omwen ou ka trase yon wout pou pèmèt ke sa k ap vini aprè yo ka swiv wout sa, e petèt yo menm yo ka chanje l pi devan.